Guys, la nou nan Pennsylvania, nou vizite Pennsylvania. Donk, nou kontan. Epi nou te vizite yon restoran ayisyen la ki se Rapadou. Nou ka wè li la. Paske nou te vizite yon zanmi nou rankontre nan kad biznis, aktivite ke nou genyen ki vrèman enteresan. Epi n ap kontinye avanse, n ap kontinye pataje ansanm. Yon gran salu a ou menm k ap gade m nan moman sa a. Se toujou yon plezi pou nou rejwenn ou sou chanèl pa w lan Analize pou wè. Nou di byenveni a nou tout. Anchante a ou menm ki nouvo, ki ap gade n pou yon premyè fwa. Nou di mèsi a tout abòne nou yo. Mèsi a ou menm ki like, ki pataje e ki kite kòmantè. Avec vous, c'est Emmanuel Alcide. C'est un heureux privilège de vous avoir encore une fois. Let's go! Kòman nou ye, kòman nou ye? Se toujou yon plezi pou nou rankontre nan ti moman sa yo, pou nou kapab kontinye pataje ansanm. Non pa m se Emmanuel Alcide. Mwen renmen nou anpil, se sa ki fè ke nou ap pataje de bagay ki kapab ajoute valè sou lavi w. Vrèman trè enpòtan. Rapidman, nou ap pataje ansanm yon istwa sou Jem One. Jem One di ke lè ke li fin marye a 25 an, li gentan marye, li genyen, li gentan ap travay, li te fè sèlman yon ane kolèj, epi li gentan al travay paske li jije ke l entèlijan ase, li kapab al fè kòb, paske li te smart. E lè w gade w wè se yon nèg ki te smart. Misye di, bon, si m konnen m pa t kite lekòl paske lè w gen yon sèl ane kolèj sou CV w, li pa fè bèl, li manke fè pwa. Misye di, bon, m al travay paske m jije ke m ase anfòm pou m fè kòb. Men misye di sa k pral rive, se ke l ap travay, li se yon bon travayè. Bon travayè, li travay di, li pa kè pou l vini anvan tout moun, li pa kè pou l rete an dènye, li pa kè pou l fè de bagay an plis. Men sa k rive, se ke ane an ane, l ap retwouve l pi dèyè nan dèt yo. Kreditè yo kòmanse ap rele l sou dèt machin, m ap vin pran machin nan ba w, m ap vin trennen machin sa a nan katye lakay ou pou m fè w wont menm. Chak vire tounen. Misye di alepòk, li te gen yon kreditè menm, te gen yon nèg ki te an chaj, se vire tounen nèg la ap rele l, nèg la ap trete l de move pwopo, epi fè l pase yon move moman. Vrèman terib. Misye di bon, li se yon bon moun, bon travayè, men de tanzantan l ap twouve l pi dèyè, pi dèyè nan dèt yo, nan pwomès ke l te fè madanm ni. Li te fè madanm ni bèl pwomès, men kounye a l pa ka kenbe pwomès yo. Gen moun di l ap reflechi kisa l ta fè, li pa wè kisa l ta fè. E pou l ta kòmanse yon biznis, li pa gen ase kòb nan moman an, fòk li ta gen plis kòb. Li di li ta retounen lekòl, men l gentan gen fanmi, fanmi an gentan, menm si fanmi an potko gwo alepòk, men l gentan gen yon fanmi an kou, li gentan marye. Li di kèt, opsyon sa difisil. Li di, enben, kisa m ta fè menm? M pa konn kisa m ta fè. Enben, m ap travay, m se yon bon travayè, m ap travay di, men, m twouve m ap, ane an ane, m ap vin pi dèyè, m gen dèt. Misye di, men sa l remake, se ke, e youn nan bagay mantò li montre l, mantò li montre l ke, se vre ke l t ap travay di, men l t ap travay di sou djòb li an, pou djòb li an. Li pa t ap travay di sou tèt li. Se la l pral montre w kote devlopman pèsonèl lan enpòtan pou li. Li di w ke l t ap travay sou djòb li, men l pa t ap travay sou tèt li. Li pral fè envès lan, li pral aprann travay di sou tèt li pito, olye ke l travay di sou djòb li. Waw, vrèman trè enpòtan. Kounye a sa k pral pase, dènye bagay ki pral pase misye, yon lè tande misye nan biwo, epi biwo tout bagay ap travay, men pa enpeche ke l dèyè nan dèt li kwense kwense. M panse ke anpil nan nou sa ap di nou kichòy. Konprann? Lè w ap viv paycheck to paycheck, nou konn tande ekspresyon sa anpil, sitou nou menm ki Ozetazini. Donk se yon bagay terib. E anpil kote tou nou panse se konsa. Sa vle di, ou touche kòb lan, men anvan mitan mwa ou gentan razè ankò, w ap tann, ou gentan gen dèt sou li, w ap tann fen mwa pou l annik tonbe ankò pou depanse l, pou peye kèlke dèt pou razè ankò. Vrèman, se yon move sansasyon, yon move feeling. Epi misye di yon lè pandan l nan biwo l, gen yon ti jèn fi ki nan skout, ki ap vann bonbon pou charite, ti bonbon, ti sirèt, epi ki vin ofri l bonbon. Yo frape biwo l, ou konnen Girl Scout yo, yo vrèman enteresan, donk yo antre tout kote, sitou se timoun, y ap kite yo aksè. Epi timoun nan ofri l bonbon, li di menm gen bon bonbon, tout flavè ke w bezwen, frèz, la ta ta. Bon, m pa sonje ki flavè l te di, men li ba l plizyè flavè. Misye di timoun nan si tèlman ba l yon bon speech, se kòmsi timoun sa se yon bon biznisman, yon bon moun ki, yon timoun ki te fò nan marketing. Kounye a li di, timoun nan ofri l bonbon, li pa gen 2 dola, sèlman 2 dola yo vann. L ap travay li nan biwo l, li pa gen 2 dola nan pòch li pou li achte bonbon pou l sipòte zèv lan. E l ta renmen fè sa. Misye di sa l fè, m fè sa m panse ki next best lan. M manti ti zèv. I lied to her. Sa vle di li ba l on manti. Li ba l on manti kenbe, li di, a, monchè m gentan achte anpil nan bonbon sa yo wi nan men lòt timoun skout yo. M plen yo lakay lan, nou poko menm fin manje yo menm. Donk m gen anpil. Tifi an di, oh, enben se vre, avèk yon bèl souri, mèsi bokou. Enben ok, mèsi anpil. Pa gen pwoblèm, epi tifi an kouri l ale. Misye di l reflechi. E se pa t vre l pa t genyen vre lakay li. Se 2 dola l pa genyen. Li pa vle di ti pitit lan sa pou yon rezon. Li manti a ti pitit. Misye di lè ti pitit lan fin ale, li fèmen pòt lan. Li reflechi, li di li pa vle viv konsa ankò. Li di li pa vle viv konsa ankò. E pafwa gen de lè se yon desizyon ke w bezwen pran. Ou bezwen vrèman pran yon desizyon definitiv avèk li. E desizyon an li vle di gwo wi. Anpil fwa se paske nou poko pran desizyon an vre oubyen nou poko retwouve n ase, nou poko an ama ase de sitiyasyon ke nou ye. E sa k fè gen de moun pafwa pou Bondye sove yo, yo oblije mete yo nan sitiyasyon difisil. Paske pou pèp lan te sòti an Ejip, pèp lan te oblije nan yon sitiyasyon vrèman difisil. Sinon l pa t ap vle sòti. Ou wè malgre jan l te ye, lè y ap fè l sòti, ou wè jan l ap plenn, l ap di l sonje ti zonyon, l sonje tout ti bagay ke l te genyen, ti pwawo, ti epis. Ou ka konprann sa? Donk, pafwa ou bezwen yon sitiyasyon difisil ki pou pouse w pran yon desizyon. Sitou moun ki pa genyen yo toujou panse yo gen tout a pèdi. E se youn nan bagay ki fè ke yo pa ka avanse. Kounye a, Jem Won di, lè l wè sa rive, li reflechi, li di fò l chanje sa. Epi te gen yon zanmi ki te konn ap pale l de Mistè Chòf. Li di Mistè Chòf se yon bon moun. Se yon bon moun, li fasil pou pale avè l, li rich, li gen kòb. Men ou ka pale avè l, l ap renmen w. E vrèman vre, zanmi an vin mennen l fè konesans avèk Mistè Chòf. Sa k fè m di nou gen de bagay yon moun ba w ki plis ke kòb. Se pa sèlman valè kòb lan k genyen. Epi, li te menm rive travay pou Mistè Chòf pandan 5 an. Men travay lan se pa plis travay lan se pa pou kòb non. M gen enpresyon misye te plis travay gratis, li pa di sa non, men gen moun ki konn fè sa. Men l plis travay pou l ka aprann de Mistè Chòf. Mistè Chòf di ok m ap aprann. Epi se Mistè Chòf ki pral aprann li pou l fikse bi, pou l fikse objektif li, pou l fè de bagay konsa. Kounye a la, lè misye kòmanse pran, misye vin bon, misye vin fè kòb. Misye di se youn nan rezon ki fè ke m toujou mache avèk plizyè biyè 100 dola nan bous mwen, m pa janm mache san sa. Se istwa sa ke l bay ki fè ke l toujou mache avèk plizyè biyè 100 dola nan bous li. Paske li di lè l vin vrèman rankontre Mistè Chòf, Mistè Chòf fè l chanje, vin fè lavi l chanje, vin fè enpak sou lavi l avèk bagay ke l ap aprann li, sitou nan devlopman pèsonèl. Paske misye di anvan m te konn ap plenyen, lè Mistè Chòf mande m ki rezon ki fè ke ou on ti jan dèyè konsa, mesye Djemon, pale avè m non. Misye di li bay tout rezon, li te gen yon lis. Se move vwazen, se move paran, paran yo p ap sipòte l, paran yo negatif, se move vwazen, vwazen yo egoyis, yo p ap prete l kòb. Misye di se taks, ou pa wè taks lan kon w touche yo pran tout ti kòb lan. Misye di se bagay ki chè. Hein, ou pa wè ou antre nan makèt lan la avèk avèk on 100 dola, ou pa wè sa w achte, epi l gentan fini. Misye bay tout rezon yo, li bay Mistè Chòf. Li bay tout lis la. Misye di, Mistè Chòf kite m fin bay tout lis lan. Li gade, li di, men w gon pwoblèm avèk lis ou an. Non w pa sou lis la. Ou ban m tout pwoblèm yo wi, men non w pa sou lis la. Jumbo di, m reflechi, m di, men kòman non m pa sou lis la? Kounye a, pi devan, misye di sa l fè, lè li kòmanse pran nan devlòpman pèsonèl lan, li kòmanse reflechi yon lòt jan. Misye di ke li refè lis lan. Misye gon blag li fè, lis sa m jete l. Kounye a siman se yon lòt moun ki jwenn li k ap itilize l. Misye di m pa sèvi a lis sa ankò. M pran yon papye blan, yon sèl bagay li make ladan l, mwen menm. Paske li gen yon sekrè ladan l. Li di ou wè lè w toujou ap blame, ou toujou ap chèche sikonstans, ou toujou ap di se lòt moun, lè sa ou pa gen pouvwa vre pou chanje sa paske se lòt moun. Ou santi w alèz, ou gen yon rezon ki fè ke w santi ke bagay yo pa mache, piske se pa fòt ou, ou santi w gen rezon, ou pa gen kilpabilize tèt ou ankò, epi w alèz. Epi w alèz. Men, lè ke ou mete tout responsablite an sou ou, sa te di pou m pran tou, m ap di, o, jan bagay yo ye la, pou misye di se mwen menm ki koz mwen, m panse sa m di la ka fè w mal. E anpil moun gen dwa pa janm fè devlopman pèsonèl poutèt sa sèlman. Men, malerezman, se sa ki tou. Paske sa te fè m mal anpil tou. Men avèk le tan, lè m vin konprann li, m vin devlope l. E m tèlman alèz konsa tou. Si m al yon kote la m an reta, menm si te gen anpil trafik, m di se mwen menm. Se mwen menm, m te sòti, m pa t sòti a tan. Paske se mwen menm ki te dwe panse ke gen trafik, m sòti pi bonè, m sòti alè, m kalkile tan an pou m ka rive alè. M pa bay anyen responsab, okenn sikonstans. Sikonstans yo la vre, yo ka rive w, men se pa yo k ap detèmine lavi w. Se jan ke w reponn a sikonstans yo k ap detèmine lavi w. Sa trè trè enpòtan. Enben se sa ki rive avèk Jim Rohn. Misye di m refè lis lan, m jete lòt lan, m mete yon sèl bagay, mwen menm. Ebyen misye di sa pa pran l anpil tan pou l wè gwo rezilta, li kòmanse yon ti saving, li aprann lòt nouvo bagay, l aprann kominikasyon, l aprann jere moun, leadership ke w wè nou renmen pale an. Li aprann leadership, kòman pou l jere moun, pou l fè moun fonksyone ansanm, pou l fè moun travay ansanm. Paske nòmalman yo peye plis kòb pou bagay sa yo ke si se ou menm k ap fè travay la. Se sa k fè manadjè w lan toujou touche plis pase w. E se pa yon grann choz ke l ye. Men ou dwe devlope leadership lan. Nan yon ti tan, misye di li pa pran l 5 an pou l milyonè. Byen antandi la a, fò n mete yon bemòl, sa pa vle di ke tout moun ki pral fè devlopman pèsonèl nan 5 an pral milyonè. Gon pakèt bagay ki antre an liy de kont. Men si w briyan, si w sou sa, tou depann de sitiyasyon w, de motivasyon, de volim motivasyon ke w genyen an, ou te ka fè l pi rapid ke sa tou. Men konsa tou l ka pran w plis tan. Paske se pa yon bagay majik ke nou vin ofri w. Nou plis anvi di w, ou pa bezwen panse ke nan 5 an ou pral vin milyonè menm jan avèk Jim Rohn. Paske gen yon pakèt bagay ki kapab pèmèt ke li menm li te mache pou li rapid nan 5 an. Men malgre sa, li potko byen mache pou li non, paske li vin milyonè vre, nan 1 an, 2 zan, li pèdi tout kòb lan ankò. Se sa k fè misye di w valè an, sa k fè lè w gen gwo bi sa yo li bon, se pa lajan an, men se moun ou devni an. Kounye a, sa l te gen anndan l lè l pèdi tout kòb yo, li wè sa yo pa t vo anyen devan tout valè ke l ranmase ki te pèmèt ke li fè premye milyon sa a. E li vin fasil pou l refè l ankò, e li refè l, li miltipliye l, li pèdi tou wi, men li miltipliye l, li miltipliye l, donk li se yon nèg ki kite yon fòtin a fanmi l. Misye di, pwochènman, li rankontre 2 tifi ki vin vann bonbon ankò pou Girl Scout. Li di, a, yon bon plas! Li pral jwenn revanch li. Timoun yo vin ofri l. Li di, wi, m ta renmen achte, kisa w genyen? Yo di, men m gen tèl savè. Li di, wo, sa se youn nan favori m. Epi li di, bon, e lòt ti zanmi w lan, l ap vann bonbon tou? Fè konbyen l genyen? Yo di, yo mete tout pake yo gen 9. Li di, ok, m ap achte tout nan men nou. Misye fè yo, timoun yo kontan, yo di, oh, e vre, yo toujou kouri mete tout ti bonbon yo ansanm, pap, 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 pap. Li di, I'll take them all. Li pran tout nan men yo. Misye di, lè l fin pran bonbon an, l bay timoun yo kòb lan, youn nan timoun yo gade l nan je, li di, Sir, you are really something. Ou vrèman, ou se yon kichòy, ou se yon moun, ou se vrèman yon moun. Misye di, ou wè ki feeling sa genyen pou depanse sèlman 18 dola pou yon moun gade w nan je pou l di ke ou vrèman ou se yon moun, ou vrèman se yon, ou se yon bagay. Paske enèji ke l degaje an, efè, enpak ke l fè an, jan l sipòte timoun yo, li santi ke l kontan. Vrèman enteresan. Lòt revanj misye pran tou, misye di, nèg sa ki te konn ap asele l lan, rele l chak jou san pran souf lan, pou mande l kòb lan. Ebyen, li mete tout kòb yo an ti biyè piti, li pa mete gwo biyè non, ti biyè piti nan yon gwo malèt. Alepòk, Jemon siman gwo malèt yo te alamòd. Li mete tout nan yon gwo malèt, li desann nan biwo misye an, li di ke biwo nèg sa te yon ti jan dèyè nèt, l ale nèt, lè l antre nèg yo sezi, nèg yo di, sa w ap fè la? Li di, a, misye di paske depi lè l te fin prete kòb lan, li pa t janm antre la ankò vre. Ou konprann? Se apèl l ap resevwa, nèg lan k ap manke l dega, l ap vin pran machin. Ou te di chèk lan w ap voye l, ou pa voye l. Misye di li ale non, avèk malèt lan, ti biyè piti. Li vide tout sou biwo misye. Li di, tout kòb lan la, konte l. M p ap janm tounen la ankò. Epi l sòti, l frape pòt biwo a. Lè misye di sa, misye di, alò m konnen jès m fè an pa twò nòb, men fò w ta eseye sa. M ba w garanti al eseye sa. Yon moun ki t ap maltrete w konsa, epi al fè sa. Tout moun yo bat bravo pou misye lè misye rakonte istwa sa, bagay reyèl ki pase l nan vi l, kòman devlopman pèsonèl chanje lavi l, yon mantò ke l pran, kòman yon desizyon ke l te pran tou, paske tout bagay lan se desizyon, bon mantò ou pa, si w pa gen bon desizyon, yon desizyon fèm, si w pa gen kote ke w vle ale, ou p ap regle anyen. Ebyen, misye di lavi l chanje, li vin bati fòtin li. Pa sèlman fòtin nan ki enpòtan, men se moun mesye an vin devni. Si m ba w garanti, si w tande Jim Rohn, ou tande misye, ou tande nan seminè li yo, nan konferans li yo, w ap wè vrèman vre gon bagay la. Gon bagay la. Youn nan bagay ke m renmen plis a misye tou, misye toujou ba w ti istwa biblik. Se youn nan nèg ki vin fè m plis konprann vre ke gen anpil devlopman pèsonèl nan Bib lan. Vrèman trè enpòtan. Ou wè misye devni yon lòt moun vre, yon lòt bagay. Vrèman trè enteresan. Donk devlopman pèsonèl lan, mwen menm se li m konseye a tout moun. Se li m konseye avè w ki fan chanèl sa, ki fan nou, ki ap tande nou. Donk, paske m konnen ki enpak l ap fè nan lavi w. Reflechi, chache yon mantò. Nou menm nou bay sèvis lan, ou kapab kontakte nou pou nou ba w sèvis mentoring e coaching an devlopman pèsonèl. Donk, se yon bagay k ap pèsonalize a ou menm, selon ritm ou, selon ou menm. Epi, m garanti w, nou pral fè anpil enpak nan lavi anpil moun, men sitou nan lavi pa w, menm jan sa fèt nan lavi pa m. Vrèman enteresan.